Pral pale kote nou wè nan Sendomeng, kote nou wè y ap fè Ayisyen pase mizè, jou an jou n ap wè y ap touye Ayisyen, jounen jodi a la n ap wè Dominiken ap di yo pwale an Ayiti pou yo ka fè masak sou bandi sa yo mezanmi. E nou menm nasyon Ayisyen nou tèlman ap pase mizè nan Sendomeng, m ap gade jan y ap pran fanm gwo vant voye Ayiti. Ata yo yo rive touye yo. Gen nèg ki nan Sendomeng menm anndan kay yo pa ka dòmi. Jounen jodi a la n ap gade kijan nou panse nou ta pral bezwen sèvis dominiken an Ayiti. Se pa bagay pou nou janm aksèpte nan bagay sa di ke dominiken pral pile sòl Ayiti a ditou. Si nou ta wè yon dominiken pile sòl an Ayiti a mezanmi, yon nèg ki ka rive fè bwa kale pou li mezanmi se fè bwa kale pou li paske map gade jan ayisyen ap pase mizè nan sendomeng e m konnen gen anpil bandi tou kap pare tann dominiken yo an Ayiti e yon moun ki jwenn video sa pa bliye ede nou pataje mezanmi paske nap gade jan se ayisyen ap pase se nan tout lòt peyi yon sèl kote ayisyen plis pase mizè se la nan sendomeng nap gade yon vye peyi konsa se la nap gade ayisyen plis pase mizè nap gade tout lòt peyi pi gwo peyi ke sendomeng nap gade an se ayiti avè sendomeng nou mèt di se 2 peyi ki kole ansanm e peyi sa Se pa peyi ayisyen pase mizè pou menm pou antre ladann. Nap gade se sèl isit Sendomeng pou ayisyen ap pase mizè. Nap gade gen ayisyen menm dòmi yo paka dòmi anndan kay yo. E Babekyou di li menm si yon dominiken ta pile sòl Desalin nan mezanmi nou deja konnen gen anpil san k pral koule. Nou deja konnen depi ayisyen kòman. Nou deja konnen Guy Philippe deja kanpe andan di an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen se yon nèg kap fè anpil efò mezanmi e pou sa tou nou wè gen anpil moun ki ta rive pou ta bezwen Guy Philippe fè pwezidan an Ayiti men dosye a rèd nan men Guy Philippe paske nap gade dominiken deja konnen si Guy Philippe ta rive fè pwezidan nap gade lontan lè yon do ayisyen te mouri mezanmi yo te fè dominiken yo peyel pa liv men jounen jodi a la nap gade ayisyen mèt mouri yo mouri tankou chen nan sendomeng mezanmi sa bay anpil chagren nap viv nan yon peyi nap gade an ayiti mezanmi tout peyi gen yon pwezidan kap dirije nap gade sèl ayiti ki pa gen pwezidan kap dirije nap gade se sèl bandi kap dirije an ayiti si bandi yo te jan lè yo te touye yon ayisyen nan sendomeng nou te pran sa nou te fè fè gwo zen an ayiti mezanmi kout bal te pati isit avè ayiti lè konsa nou tap wè nou tap siyen jan nou te goumen pou tè desalin nan tou sak fè nou pa goumen avè dominiken yo paske dominiken yo menm ki vle ale ayiti al fè masak sou ayisyen nou deja konnen an ayiti kote nou wè lòt peyi ap dirije nou deja konnen ayiti deja fin kraze pa gen yon ayiti ankò paske se pou sa nou wè defen jovenel ki fèl rive pèdi lavi la paske defen jovenel tap fè anpil efò pou l te retire nou menm nasyon ayisyen nan mizè men nou menm ankò nasyon ayisyen nou konpli nan touye jovenel paske si nou pat konpli nan touye jovenel lè konsa nou tap wè dominiken tap mache èz devan nou menm nasyon ayisyen paske defen jovenel tap fè anpil efò pou nou menm paske gen anpil lòt peyi ki te kòmanse kanpe avè defen jovenel paske pou jan yo wè Prezidan sa te fè anpil efò mezanmi e nou menm nasyon ayisyen nou pat janm wè sal tap fè paske.